dwèt mwen menm. Apati de kouy de dwèt? Kat dwèt. Apati de kat dwèt li fè w mal? Ou eseye kat dwèt deja? E ou pa konn eseye souse? Ou pa konn eseye souse? Souse kisa? Hein? Souse, hein? Souse kisa? Bonjou, bonswa tout fanatik Cinéa yo. Jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou ki gen yon tèm ki vrèman cho. Tèm nan ki di konsa, se apati de konbyen de dwèt sa fè mal? Apati de konbyen de dwèt? On dwèt, de dwèt, twa dwèt, senk dwèt. E nou pral gade ansanm avèk diferan moun ki te reyaji sou tèm sa. E nou pote videyo sa pou ou jodi a. E pandan m ap pote videyo sa pou ou, m p ap sispann di w abòne ansanm avèk chanèl lan si w poko fè sa. E kòmante toujou, toujou kite yon kòmantè pou di ou menm apati de ou menm apati de konbyen de dwèt ou panse sa fè mal, toujou kite yon kòmantè. Epi like, pataje videyo nou yo pou plis moun kapab wè yo. Epi m ap mande w pou gade videyo sa jiska lafen paske nou gen yon sipriz alafen pou ou menm. Gade videyo an jiska lafen. Se te Wold Le Fakir ansanm avèk nou pou diferan ribrik seri de videyo sa yo. Bonswa bèl madam. Salut monsieur. Se yon plezi pou mwen menm pou m kapab jwenn ou sou plas katedral pou m kapab poze w yon ti kesyon, men m pa konnen si sa ap deranje w, èske w ap ban m aksè pou mwen poze w yon ti kesyon? Ok, avan tou kòman w ye, w anfòm? Byen, gras a Dye. Byen, gras a Dye. Non pa w se kòman? Stéphanie. Stéphanie, ok. Apati de konbyen dwèt ou panse sa fè mal? 2, 3, 4, 5? A kisa? Apati de konbyen dwèt ou panse sa fè mal? Sètadi sa boule oubyen sa fè yon mal? Apati de konbyen de dwèt? 2, 3, 4, 5? Konbyen? Konbyen egzak daprè ou menm? 5 se 5 m genyen. Apati de 5 dwèt, li boule. Ou eseye 5 deja? Ki fè w rive konnen ke se apati de 5? Ah bon, wi, se jis yon kesyon. Ah bon, wi, se jis yon kesyon, wi. Bon, pou byen di w, m reponn kesyon an, men m pa t panse se te. Ou pa t panse se te sa? Ok, kounye a, piske w konprann kesyon an kounye a, kounye a reponn kesyon an. Apati de konbyen dwèt li fè mal? Wi. Kòman fè mal la? Pa egzanp, lè moun nan, pa egzanp, ou ka wè 5 dwèt sa yo konsa. Si moun nan ap eseye, èske li p ap fè w mal oubyen se 2, se 3, jiska 3? Bon, m pa konn eseye 3, m pa konn eseye 2. Youn ou konn eseye? Men apati de youn li pa fè mal. Pa tèlman. Pa tèlman. Ok, men mwen remèsye w Stéphanie le fait ke ou te chwazi reponn nou. E m panse ke m ap ka rekwaze w yon lòt fwa ankò pou m poze w yon seri de kesyon. Dakò, mèsi. Eskize wi, m wè w nan telefòn, m pa konnen si se yon apèl ou t ap fè ou di mwens se yon emisyon ou t ap tande. Bon, se jis yon match m ap tande paske m pa gen sèlman non. Ah, ok, ok, ok. Mwen eskize si m deranje w. Bon, e toujou konsa. Dakò, m pa konnen si w ap ban m yon entèval 1 minit edmi, m te ka rive poze w yon kesyon. Ok, avan non pa w se kòman? Non pa m se Ley. Ley, ou. Non pa w se Ley, Ley, kòman w ye, ou anfòm? Wi, mwen anfòm. Ok, ok. Kesyon apremidi an li senp. Kesyon an di konsa. Apati de konbyen dwèt ou panse sa fè mal? Kòman? Apati de konbyen dwèt ou panse sa fè mal? Sa boule? Apati de konbyen dwèt? Wi, sa boule. 2, 3, 4, 5. 3 dwèt. 3 dwèt. Ou eseye deja? Non. Epi kòman ou fè konn se apati de. Imajinasyon. Ah, imajinasyon. Sètadi ou panse apati de 3 dwèt l ap gen di mal pou li antre. Hein? Wi. Apati de 3 dwèt. Wi, dakò, mèsi. Bonsoir demoiselle. Bonsoir demoiselle. Bonsoir. Kòman w ye? trè byen. Non pa w se kòman? Stéphanie, wi. Non pa w se Stéphanie, non pa m se Wold, alyas Cinéa 511. Se yon plezi pou mwen menm pou m toujou poze w kesyon, paske se pa premye fwa ke mwen kwaze ansanm avè w, ke nou kwaze plizyè fwa deja. M pa konnen si w te ka ban m yon ti tan pou m jis poze w yon ti kesyon ki trè senp. Ann ale. Ok, kesyon an li di konsa, apati de konbyen de dwèt ou panse sa boule? Apa? Apati de konbyen de dwèt ou panse sa fè w mal? Non, serye? Wi, apati de konbyen de dwèt ou panse sa fè w mal? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2. Apati de, ou eseye 2 dwèt deja? Se, apa w ap ri, se jis yon kesyon. Èske ou eseye 2 dwèt deja? Wi, m eseye. Ou eseye 2 dwèt deja. Li fè w mal? Yes. Ah, ok, dakò, mèsi. Stephy. Bonswa Joseph. Kòman w ye, anfòm? Sanble fatige. Pale twòp. Pale ki fè w fatige. M ap toujou sou kounye a monchè. Yon ti pale m fè w fè pandan jounen an ou di m ou fatige. Se yon plezi pou mwen pou m toujou poze kesyon, menm si pafwa ke ou di m m anmède w twòp ak kesyon m yo. Kesyon ke m gen pou ou se yon kesyon ki trè, trè fasil. Ki di konsa, apati de konbyen dwèt ou panse sa boule? 5 dwèt, 10 dwèt, dwèt, 4 dwèt, 3 dwèt. Sa boule? Wi. Kisa? Kisa? Lè w ap fè l. Lè w ap fè l, apati de konbyen dwèt? M pa konn bay sa, m pa konnen. M pa konn bay sa. Ou pa konn eseye, ou pa konn eseye dwèt ou? Non, m pa konn bay sa mwen menm. Ou serye? Non. Menaj ou pa konn? Sa ka rive m pa viv. M ap viv, m ap viv, m ap viv, m ap viv. Men m pa viv. Ou pa chwazi reponn ou dimwens ou pa konnen? Mwen pa konnen, m te di w deja, m pa. Ok, daprè ou menm, ok, daprè ou menm, on moun k ap fè l, apati de konbyen dwèt ou panse sa ka rive fè moun nan mal? M pa konnen, paske m fè bagay. Men se bagay ki sal anpil. Mwen menm m pap gen mennaj mwen pou m al foure dwèt mwen. Ebyen men w pa janm pwòp. Monchè. Men w pa janm pwòp. Men se pati nan kò moun ki plis sal. Ki plis sal. Wi paske w ap manyen sesi manyen sela. Wè menm kou ta lave men w, men w pa pwòp vrèman. Donk m pa konseye yon moun nan pratik sa. Ou wè moun ki nan pratik sa, l ap bay mennaj li enfeksyon men l ap bay madanm li enfeksyon. E ou pa konn eseye souse. Ou pa konn eseye souse. Souse kisa? Hein? Souse, hein? Souse kisa? E mèsi Joseph, le fèt ke ou te chwazi tande m, malgre ou pa reponn kesyon an. Mèsi anpil. Dakò, mèsi. Bonsoir les filles. Bonsoir. Se toujou yon plezi pou mwen menm pou m poze nou kesyon e pafwa m konn jwenn nou pou kont nou, pafwa m konn jwenn nou a 2. Konsa tou m konn wè nou a 3. Non pa w se kòman? Kòman m ap di w non an? Samy. Samy, Samantha. E ou menm non pa w se kòman? Dayou. Dayou, ok Dayou. Nou anfòm medam? Wi. E kesyon an di konsa, apati de konbyen de dwèt nou panse sa fè nou mal? Apati de konbyen de dwèt sa fè nou mal? Kisa? Apati de konbyen de dwèt sa fè w mal? 2 dwèt, 3 dwèt, 4 dwèt, 6 dwèt. M pa konprann. 4 dwèt mwen menm. Apati de konbyen de dwèt? 4 dwèt. Apati de 4 dwèt li fè w mal? Wi. Ou eseye 4 dwèt deja? Wi. Si m pa t eseye m pa t ka di sa non. Ah ok, li fè w mal. Apati de 4 dwèt li fè w mal. E pou ou menm, apati de konbyen dwèt? M pa konprann sa w di a la non. Ou poko eseye pran, hein, apati de konbyen de dwèt li fè w mal? Wè, ou konprann vit. Ou konprann vit. Apati de konbyen de dwèt? Ou pa konn fè l. Men daprè ou menm, sa w panse, apati de konbyen dwèt ou panse li ka fè mal? Mwen m konn tande moun yo di konsa, lè yo fè sa, sa kon dwèt. Ah, kon dwèt. Men gen moun ki fè l avèk tout pla men an. Oh! Kòman l fè? Kòman l fè? Ou anvi eseye pou wè kòman l fè? Hein? Oh non. Lè w ap bay moun granmoun se de sa fè a bon moun fè tout. Ou twouve sa etonman pou moun fè tout men l bay sa. Men gen moun li fè mal, gen moun li pa fè mal. Ou konprann? M konprann. Ok. Men ou anvi eseye fè mennaj ou eseye a. Dakò? Ebyen ok. Mèsi les filles. Daddy B on the beats.